Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur notre chaîne YouTube Radio Synergie Tube. Se avèk anpil plezi ke nou antre lakay ou pou n kapab prezante ou nouvo pwen denfòmasyon sa. Jodi a se mèkredi, mèkredi 29 avril 2020. Nou kontan anpil avèk ou, men avan, n ap mande w pou abone avèk chanèl YouTube la. E si w deja abone, pataje l, envite yon zanmi w pou l kapab abone yon fason pou l pa rate anyen ki pral gen pou poste sou chanèl sa. Non pa m se Kader le Métronome. Jodi a, nou pral pale de kowonaviris ou ankò kovid 19 ki se pratikman enfòmasyon sa ou ankò viris sa k ap fè la une de l'actualité à travers le monde et ceci depuis plusieurs mois. Le monde entier, pratikman, kaziman, m te ka di sa, rantre nan yon peryòd de konfinman. Sa fè plis pase 30 a 40 jou depi ke nou konfine. Anpil moun ap siveye ki lè y ap di yo jwenn yon solisyon ankò, yo jwenn yon vaksen pou kapab ede nou konbat viris sa. C'est le cas, c'est le cas, e espwa la li sanble gran. N ap tounen toutswit apre pou n kapab kontinye avèk pwen denfòmasyon. Kesyon k ap poze, se ki lè n ap jwenn yon solisyon avèk kowonaviris sa ki sòti pou l mete lavi nou nan an pakèt difikilte. Kowonaviris bay pwoblèm, li tiye moun, li bay anpil, anpil difikilte avèk ekonomi mondyal la. Tout moun fikse rega yo vè yon solisyon. Anpil vaksen ap teste, anpil solisyon ap eseye jwenn. Resamman nou te remake nan peyi Madagaska, prezidan Madagaska la te prezante yon remèd pou ede batay kont kowonaviris la. Sanble remèd la li pa fè linanimite, e se pa ko vrèman la solisyon. Maten an, jounal New York Times nan peyi Etazini pibliye yon atik konsènan yon vaksen ki ta trè trè pwometè e ki ta sisite anpil espwa. Jan nou toujou di l la, ou ankò jan pwovèb la di l la, espoir fait vivre. Ta sanble, medam, mesye, nan peyi Wayòm Ini, espesyalman nan inivèsite Oxford, gon ekip chèchè ki ta devlope yon vaksen. Menm si l poko fin prè a 100 pou 100, paske yo nan faz de tès, ta sanble premye rezilta yo ankourajan. Yo eseye vaksen an sou 2 senj ki te ekspoze a kowonaviris la, e lè y al fè tès ankò, lè y al refè tès yo, tès yo ta negatif. Vaksen sa a, li rele ChAdOx 1 nCoV 19, e vaksen sa a, ki la pou batay kont kowonaviris la, bay anpil espwa, medam, mesye. Nouvèl la sòti maten an nan peyi Montana, Ozetazini, kote gen 6 makak rezus ki te resevwa yon doz enpòtan de vaksen an, e il y a un mois de cela, e ki te ekspoze avèk kowonaviris la, ta sanble spesimèn yo pa tonbe malad. E tandiske lòt makak ou ankò lòt senj ki te ekspoze avèk kowona a e ki pa t pran vaksen an, yo menm yo tonbe malad. Men 6 makak rezus sa a, yo ki trè rapwoche de lòm, byen si, ou ankò se nan espès la, se yo menm ki plis rapwoche de lòm, makak rezus la, yo pa rive kontrakte maladi a. Ta sanble gen de chèchè nan peyi Wayòm Ini ki ta sou wout jwenn yon solisyon avèk kowonaviris la atravè yon vaksen ke yo devlope. Vaksen sa ki gen pou non ChAdOx 1 nCoV 19 ta bay de siy ki trè pwometè apre ke yo fin eseye li sou makak. Donk aktyèlman, ekip Inivèsite Oxford la, li ap travay depi un peu plus de 28 jours pou kapab devlope yon vaksen. Kote yo fè de zesè sou de senj e siy yo ta sanble trè trè pwometè. Meyè nouvèl la, li sòti nan Montana, Ozetazini, kote gen 6 makak rezus ki te resevwa on dòz enpòtan, on dòz de vaksen an, e kote aprè yo fin ekspoze yo ak kowonaviris la, byen si, rezilta li negatif. E sa bay anpil espwa, medam, mesye, e espwa fè viv, jan n renmen di l la, e nou sou wout pou nou kapab sòti nan pwoblèm sa, si tout bagay ta ale jan pou yo ale. Makak rezus la, n ap raple, li se yon makak ki trè rapwoche de lòm, a afirme New York Times. N ap swiv, èske n ap jwenn yon solisyon a pwoblèm sa? Èske n ap sòti nan kriz kowonaviris la? Èske vaksen sa li pral bay espwa? Chèchè yo pwomèt ke vaksen an li ka prè disi mwad septanm. Ok, li ka prè disi mwad septanm. Dosye a swiv, mesye dam. Donk, y ap travay, y ap fè esè sou lòm osi pou wè si toutfwa li kapab mache. N ap raple ke makak la ke yo fè l sou li a, 6 makak yo, li yo trè rapwoche de lòm. E pwobableman, pwobableman paske ADN ki gen nan makak la, li egal a 93 pousan pa lòm nan, n ap gade e pwobableman sa ka mache pou nou osi. N ap swiv de trè prè dosye sa. Èske n ap jwenn yon solisyon avèk kowonaviris sa? Ou ankò, èske n ap kontinye tann jiskaske nou jwenn yon vaksen? Nou espere ke tout solisyon ap, yon solisyon ap jwenn le pli rapid posib pou nou kapab sòti nan sitiyasyon difisil sa. Mèsi a tout moun. Randevou yon lòt lè pou yon lòt emisyon.